sèvi. Nan mizik ayisyen, ou renmen, men ou pa ka chante chante yo, ou renmen 3 atis ki fè mizik ayisyen, men ou pa konn chante yo, e ou ta renmen chante yo, men ou renmen atis yo, 3 atis. E gen Rutshelle, gen Blondedy, 3. E gen, bon, m pa chonje lòt la non. W ap bwè demi nan dlo a wi. Se 3 mwen di. 3, non, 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 non. Kesyon sa m bliye. Ok, m pral poze yon dènye grenn kesyon. Kòm ou pa konn non kapital an Itali, èske ou konn non kapital an Espay? M pa konnen. Bwè dlo a makomè. Osinon met ajenou fè yon minit atè. Non, m pito bwè dlo a. W ap plen a dlo. Timoun, e pa fòt mwen non, paske m poze l kesyon li pa reponn mwen. Chans pou mwen kesyon li poze m yo te pi dous. M reponn pa m yo, men l bwè youn. Oblije, se pa fòt mwen. Nou konn sa l ye deja. Ou gen pitit? Non, m pa gen pitit. Ok. Ou marye? Non, m poko fè sa. Ok. W ap gen 3 opsyon. W ap gen 3 moun. W ap marye ak youn, w ap twonpe youn, w ap ret ak youn. Ok. Fantom, Izolan, Rutshelle. Ban m Rutshelle. Prezidan Martelly ou Jovenel Moïse? Youn ladan yo. Ok. Ki animal prefere w? Widlene. Wi. Bon, nan ki klas ou ye? Nevyèm. Ki mwayèn ou te konn fè? 7, 8, 9. Ok. Ki atis prefere w nan sinema ayisyen? Fednaelle François. Ki aktè nan sinema ayisyen? Stardens. Mwen pral poze w 5 kesyon. Men m ap poze w yo youn pa youn. Ou wè si w pèdi l, w ap bwè ti gode dlo sa. Kòm li pa anpil, men ni, li pa anpil. Si l pèdi, l ap bwè l. Si l pa pèdi tou, l ap rete, l ap poze m kesyon. Mwen menm tou, si m pèdi, m ap bwè l. Si m pa pèdi, l ap rete. Ok. Èske w renmen bat fi? Non. Ok. Èske w renmen lave? Wi, m toujou renmen lave. Èske w renmen al nan mache? Wi, m toujou renmen al nan mache. Ok. 1. M pral poze w yon kesyon. Kesyon m pral poze w la, m poko fin wè l men, èske w konn kondwi machin? Non, m pako konn kondwi machin, men m gen vizyon pou m kondwi machin, pou m aprann kondwi kanmenm. Ok, ban mwen nan 5 kesyon an, sa fè 3. Ok, ou pral poze m li, m pa konn si l ap, m ap ka reponn tou. Ok. Woodline, Woodline, m pral poze w kèk kesyon. Si ou, alò, si w reponn kesyon an, ou p ap bwè dlo. Men depi w pa reponn kesyon an, w ap bwè dlo a. De mèm pou mwen menm tou, n ap fè l menm fason. Dakò, Woodline? Dakò. Depann de kesyon. Se byen sa. Woodline, ou vwayaje deja? M vwayaje paske m kite Ayiti m vin Sendomeng. Se byen sa. Ok. M pral poze w yon kesyon. Ban m tou kenbe gode dlo a tou cheri a. Ok. Ou pa t konn bat ti frè oubyen ti sè w lè w te pi piti? Non, m pa t konn bat yo non. M pa t konn bat. Ok. Ou te renmen manman w anpil, Woodline? Wi. Ok, se byen sa. Atis prefere w? Atis prefere m nan kisa? Nan sinema ayisyen ou nan mizik? Nan mizik. Mwen te di w sa deja, Rutshelle. Ok. Men nan tout peyi, ki peyi ou ta renmen vizite ou plis renmen? An Almay. An Almay. Ok. E nan mizik ayisyèn yo, w ap site yon 3 moun ke w renmen, ou ta renmen konn, ou ta renmen mizik yo men malerezman ou pa ka chante. 3 atis ke m renmen, mwen ta. Woodline, èske ou renmen fo cheve anpil? Wi. Ok. Sa fè 4 kesyon nan 5 kesyon. Ok, dènye grenn kesyon an m pral poze w li a 3. Pre gode dlo sa. Ou pral di m non kapital Itali. Talè, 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 talè. Itali. Atis prefere w? Atis prefere m nan kisa? Nan sinema ayisyen ou nan mizik? Nan mizik. Mwen te di w sa deja, Rutshelle. Ok. Men nan tout peyi, ki peyi ou ta renmen vizite ou plis renmen? An Almay. An Almay. Ok. E nan mizik ayisyèn yo, w ap site yon 3 moun ke w renmen, ou ta renmen konn, ou ta renmen mizik yo, men malerezman ou pa ka chante. 3 atis ke m renmen, mwen ta. Kesyon sa m bliye. Ok, m pral poze w yon dènye grenn kesyon. Kòm ou pa konn non kapital an Itali, èske ou konn non kapital an Espay? M pa konnen. Bwè dlo a makomè. Osinon met ajenou fè yon minit atè. Non, m pito bwè dlo a. W ap plen a dlo. Timoun, e pa fòt mwen non, paske m poze l kesyon li pa reponn mwen. Chans pou mwen kesyon li poze m yo te pi dous. M reponn pa m yo, men l bwè youn. Oblije, se pa fòt mwen. Nou konn sa l ye deja. Atis prefere w? Atis prefere m nan kisa? Nan sinema ayisyen ou nan mizik? Nan mizik. Mwen te di w sa deja, Rutshelle. Ok. Men nan tout peyi, ki peyi ou ta renmen vizite ou plis renmen? An Almay. An Almay. Ok. E nan mizik ayisyèn yo, w ap site yon 3 moun ke w renmen, ou ta renmen konn, ou ta renmen mizik yo, men malerezman ou pa ka chante. 3 atis ke m renmen, mwen ta. Atis prefere w? Atis prefere m nan kisa? Nan sinema ayisyen ou nan mizik? Nan mizik. Mwen te di w sa deja, Rutshelle. Ok. Men nan tout peyi, ki peyi ou ta renmen vizite ou plis renmen? An Almay. An Almay. Ok. E nan mizik ayisyèn yo, w ap site yon 3 moun ke w renmen, ou ta renmen konn, ou ta renmen mizik yo, men malerezman ou pa ka chante. 3 atis ke m renmen, mwen ta. Wideline, m pral poze w kèk kesyon. Si ou, alò, si w reponn kesyon an, ou p ap bwè dlo. Men depi w pa reponn kesyon an, w ap bwè dlo a. De mèm pou mwen menm tou, n ap fè l menm fason. Dakò, Wideline? Dakò. Depenn de kesyon. Se byen sa. Wideline, ou vwayaje deja? M vwayaje paske m kite Ayiti m vin Sendomeng. Se byen sa. Ok. M pral poze w yon kesyon. Ban m kenbe gode dlo a tou cheri a. Ok. Ou pa t konn bat ti frè w oubyen ti sè w lè w te pi piti? Non, m pa t konn bat yo non. M pa t konn bat. Ok. Ou te renmen manman w anpil, Wideline? Wi. Ok, se byen sa. Wideline. Wi. Bon, nan ki klas ou rive? Nevyèm. Ki mwayèn ou te konn fè? 7, 8, 9. Ok. Ki atis prefere w nan sinema ayisyen? Fednaelle François. E aktè nan sinema ayisyen? Stardens. Ou gen pitit? Non, m pa gen pitit. Ok. Ou marye? Non, m poko fè sa. Ok. W ap gen 3 opsyon. W ap gen 3 moun. W ap marye ak youn, w ap twonpe youn, w ap ret ak youn. Ok. Fantom, Izolan, Rutshelle. Bon, Rutshelle. Prezidan Martelly ou Jovenel Moïse? Youn ladan yo. Ok. Ki animal prefere w? 1. M pral poze w yon kesyon. Kesyon m pral poze w la, m poko fin wè l men, èske w konn kondwi machin? Non, m pako konn kondwi machin, men m gen vizyon pou m kondwi machin, pou m aprann kondwi kanmenm. Ok, ban mwen nan senk kesyon an, sa fè twa. Ok, ou pral poze m li, m pa konn si l ap, m ap ka reponn tou. Ok. Woodline. Mwen pral poze w senk kesyon. Men m ap poze w yo youn pa youn. Ou wè si w pèdi l, w ap bwè ti gode dlo sa. Kòm li pa anpil, men ni, li pa anpil. Si l pèdi, l ap bwè l. Si l pa pèdi tou, l ap rete, l ap poze m kesyon. Mwen menm tou, si m pèdi, m ap bwè l. Si m pa pèdi, l ap rete. Ok. Èske w renmen bat fi? Non. Ok. Èske w renmen lave? Wi, m toujou renmen lave. Èske w renmen al nan mache? Wi, m toujou renmen al nan mache. Ok. Kesyon sa m bliye. Ok, m pral poze w yon dènye grenn kesyon. Kòm ou pa konn non kapital ann Itali, èske ou konn non kapital ann Espay? M pa konnen. Bwè dlo a makomè. Osinon met ajenou fè yon minit atè. Non, m pito bwè dlo a. W ap plen a dlo. Timoun, e pa fòt mwen non, paske m poze l kesyon li pa reponn mwen. Chans pou mwen kesyon li poze m yo te pi dous. M reponn pa m yo, men l bwè youn. Oblije, se pa fòt mwen. Nou konn sa l ye deja. Nan mizik ayisyen, ou renmen, men ou pa ka chante chante yo. Ou renmen 3 atis ki fè mizik ayisyen, men ou pa konn chante yo, e ou ta renmen chante yo, men ou renmen atis yo. 3 atis. E gen Rutshelle, gen Blondedy. 3. E gen, bon, m pa chonje lòt la non. W ap bwè demi nan dlo a wi. Se 3 mwen di. 3, non, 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 non. Lè li pou di m si m bwè, si w fè l pou di m.